Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, nou tout k ap gade emisyon sa. Se pou Sentespri, Senyè mwen an, atravè Sentespri, vin pote limyè sou konpreyansyon nou tout. Se pou Sentespri, nan moman egzak, vin louvri konpreyansyon nou tout. Bon, mwen vle, mwen vle pale nou ankò sou sijè, sou sijè pi delika, sijè pi konsekan, enpòtan, sou tout lòt, pi konsekan pase tout lòt sijè nou te di nou, ki se ou fèt de nouvo. Fèt, ou fèt de nouvo. Jezi te di pou Nikodèm, li te yon prèt, yon gwo prèt sou lalwa, li se yon gason pi entelijan, respekte relijyon. Konprann? Respekte tout lalwa Moyiz. Jezi te pale l, Jezi te pale l konsa, Pèsonn pa ka wè peyi kote Bondye wa si li pa fèt yon dezyèm fwa. E nan lòt opòtinite, Jezi te itilize menm fraz, oswa yon fraz ki sanble l. Li te di, Pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Jezi te di tou pou fanm samaritèn, Jezi te di, Men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, li p ap janm souf dlo ankò, paske dlo m ap ba li a ap tounen yon sous dlo nan li k ap bay lavi ki p ap janm fini an. Men pou mwen eksplike nou, sitou sa ki vle di dlo sa a ki se Sentespri anndan tèt nou, li te di sou sa, Li te di sou sa, nan Levanjil Jan, chapit 7, epi vèsè 37, li te di, Moun ki mete konfyans yo nan mwen, y ap wè gwo kouran dlo k ap bay lavi koule soti nan kè yo. Ankò, Jezi ap pale sou dlo. Dlo, sa se yon langaj espirityèl, reprezante Sentespri. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, Y ap wè gwo kouran dlo k ap bay lavi koule soti nan kè yo, jan sa ekri nan liv la. Jezi t ap pale sou Sentespri. Jezi t ap pale sou dlo ki li menm va ba nou, ki se Sentespri. Konprann? Bon, Jezi ap ban nou Sentespri. Nou pa ka wè Jezi, nou pa ka touche Jezi, nou pa ka santi Jezi, men nou ka bwè dlo. Nou ka bwè dlo l ap ban nou, ki se Sentespri. Dlo sa a, dlo sa a, se envizib. Se envizib. Nou pa ka manyen l fizikman. Men, lè Sentespri posede nou, n ap santi l. N ap santi anndan tèt nou yon lajwa, yon lapè ak lajwa ke nou pa ka, nou pa ka pale, pwononse atravè mo. Lè yon moun, lè yon moun resevwa oswa bwè dlo sa a, ki se Sentespri, Lè sa a, moun sa a vin tounen yon sous dlo, yon sous dlo k ap bay lavi ki p ap janm fini an. Konprann? Se pa yon fo sous, paske egziste anpil, anpil fo sous fizikman sou lemonn. Egziste anpil moun k ap di, m ap pale langaj, m ap chase move lespri, men lè n ap evalye kalite moun konsa, moun sa yo gen yon move karaktè, pa egzanp. Konprann se sa. Mezanmi, lè Sentespri posede nou, nou vle bay. Nou vle bay. E toujou nou vle bay jiska dènye moman. Men, lè yon moun pa gen batèm nan Sentespri, yo vle sèlman resevwa. Resevwa. Pa vre? Pale m nan verite, mezanmi. Ki dlo w ap bwè? Dlo k ap fè ou swaf ankò, oswa dlo ki va fè ou tounen yon sous dlo k ap bay lavi ki p ap janm fini an? E dlo sa a ki w ap bay, li prale pou toupatou. Dlo sa a ap ede moun mechan e moun ki fè tout sa ki byen. Dlo sa a, si ou te resevwa batèm Sentespri, dlo sa a ou va pataje ak tout moun. Katolik, agnostik, moun evanjelik, mizilman, moun k ap rete nan lòt peyi, pa gen pwoblèm. W ap ede tout moun. W ap pataje bon nouvèl pou tout moun. Karaktè Bondye. Dlo sa a ki se Sentespri, li vle sèlman bay. Bay lavi. Se poutèt sa a, Jezi te di, Jezi te di nan levanjil Jan chapit 4 epi vèsè 14, Men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li, li p ap janm swaf dlo ankò, paske dlo m ap ba li ap tounen yon sous dlo nan li k ap ba li lavi ki p ap janm fini an. Li pa di lane si w se yon manm nan legliz, oswa si w pa yon manm nan legliz, si w kretyen, si w pa kretyen, si w pechè, si w pa pechè. Pa gen pwoblèm ki moun ou ye, Jezi ap ofri w dlo sa a. Alò, depann ou pito chwazi, depann ou chwazi. Depann ou aksepte l, aksepte bwè dlo sa a, delivre tèt ou, kwè nan Jezi oswa ou doute l. Mwen konnen yon bagay, lè mwen bwè dlo sa a, lè mwen te bwè dlo sa a, lavi m te chanje nèt, konplètman. E se pa sèlman mwen menm, men tout moun k ap bwè dlo sa a ap gen yon lavi diferan pase tout lòt moun k ap mache san Sentespri. Sèlman moun k ap bwè dlo sa a k ap resevwa benediksyon. Moun k ap bwè dlo sa a ki Jezi ap ba yo, ki se Sentespri, ap mache anba madichon. Yo ap mache anba madichon poukisa? Paske yo potko bwè dlo sa a. Sèlman sa. Sèlman dlo sa a k ap fè nou tounen yon sous dlo k ap bay lavi ki p ap janm fini an. Lè sa a, si tout bagay sa yo potko rive sou lavi w, ou se yon moun k ap mache anba madichon paske w ap mache anba peche. Petèt ou se yon moun relijye, w ap fè charite, w ap fè anpil bagay. Petèt ou se yon moun ki gen yon bon kè. Men si w potko bwè dlo sa a, mezanmi, ki Sentespri, w ap kontinye nan soufrans. W ap kontinye nan esklavaj lanati w, lachè w. Men, apre ou bwè dlo sa a, ou va genyen yon lanati diferan, yon kè nouvo ak yon lespri nouvo. Se sa Bondye te pwomèt. Li te di, mwen va ba ou yon lespri nouvo ak yon kè nouvo. Lè sa a, lè Jezi te pale pou Nikodèm, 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 pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye ou a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye ou a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Lavi ou depann sèlman chwazi ou. Pa koute vwa zanmi ou oswa manm fanmi ou k ap mache nan mechanste. Non, Koute vwa Bondye a. Koute vwa Jezi. E nan moman m ap pale w, pandan m ap anonse bon nouvèl pou nou, san dout, Jezi ap konfime nan konsyans ou. Jezi ap frape nan pòt kè ou. Jezi ap frape. Jezi ap konfime pawòl pwomès li ki di, li te di, Mwen devan pòt kay ou, m ap frape. Si w ap koute m, si w ap koute vwa m, e si w louvri pòt kè ou, mwen va antre nan kay ou. Èske w deja imajine sou tout bagay sa yo, mezanmi? Ou chita devan yon tab e ou manje ak Bondye? Nan sans espirityèl, ke sa vle di lè ou gen kominyon vrèman ak Bondye. Lè Sentespri chanje kè mwen nan tan lontan, mwen te kòmanse gen kominyon ak Bondye chak jou, chak jou, pandan tout tan. Sa se dlo Jezi ap ofri nou pou tout moun. Tout moun. Pèsonn pa ka plenyen. Pèsonn pa ka di, mwen te fèt, e mwen te fèt nan mitan yon kote ki gen destriksyon. Non, nan tan lontan ou t ap mache konsa. Men ou gen privilèj, ou gen dispozisyon, ou gen opòtinite pou w gen yon lavi nouvo depi moman sa a, si w chwazi aksepte l epi swiv li vrèman, se pa nan bouch. Ou va gen yon lavi diferan. Ou va gen yon bon kalite lavi. Konprann? Ou va gen lavi e ou va pataje lavi pou lòt moun. Olye ou ap espere lòt moun ede w, ou va ede lòt moun espirityèlman. Konprann? Paske ou va tounen tankou yon sous dlo k ap bay lavi ki p ap janm fini an. Bondye vle fè w tounen tankou yon sous. Èske w konprann, mezanmi? Èske w konprann sa m ap di nou la? Si w potko bwè dlo sa a, ou bezwen bwè. Paske Jezi ap tounen, e ap rive anpil mechanste sou lemonn. Malerezman, e tout bagay sa yo va mache pi mal jou apre jou. Men, gras a Dye, se pou Bondye beni nou tout, nan non de Jezi. Amèn. Até amanhã.